Gaby, kote w te ye? Oh. M mèt limen limyè a, m pa t ap dòmi non. Espre m te fè wi. M ap swiv ou. Nan reyinyon m te pase, cheri. Nan reyinyon. Nan reyinyon w te pase. Ki lè l ye la? Ki lè? Men 9 è li la wi. 9 è, men cheri, m sot travay a 5 è. Depi 5 è w travay relache a, 9 è w ap antre la. Kote w te ye? Cheri, m di w sa deja, nan reyinyon m te pase, travay la te di gen reyinyon jodi a. Ki reyinyon sa? Ki reyinyon k ap dire tout tan sa? Depi 5 è pou n ale 9 è li ye a. Men cheri, m di w sa, m pa ka ba w manti. Èske m ka ba w manti, cheri? M pa ka ba w manti. Bon, m rele w pa reponn. Poukisa w pa reponn? E pa fòt mwen, bebe. E tout moun ki te anndan an nèt, tout mesye yo nèt te met telefòn yo sou silans. M pa t ka pran telefòn nan. E pa ka mwen menm ki te pou plis pa gen disiplin, tout telefòn moun sou silans. Mwen m pa ta ka met telefòn. E lè m soti m wè m gen apèl manke. Anben e pa fòt mwen cheri, m pa gen, m pa t ka pa al nan reyinyon. Mwen m panse imigrasyon pran w mwen menm. Imigrasyon cheri, bon m soti a paspò m cheri. Mwen m panse imigrasyon pran w. M soti a paspò m. Sa, tale, e bagay sa ban mwen, ban mwen. Pa gen anyen nan pòch mwen non. Retire bagay sa ban mwen nan pòch mwen. M pa gen anyen nan pòch mwen. Sa sa ye la? Kote w jwenn avèk sa? Hein Kerby, kote w jwenn avèk sa? E bay kòmsi m te pase nan gon kote y ap vann kilòt an gwo an detay. An, sa vle di sa yon kilòt yon fanm sa? Sa yon kilòt E pa kilòt ou sot nan otèl? E pa kilòt fanm cheri. Fanm bò kilòt. Cheri tande bebe, ou wè m gentan fè benefis, e kote y ap vann kilòt an gwo an detay, ou konnen mwen m son moun m renmen fè biznis, kounya la m achte kilòt m ap revann. Vann w ap vann kilòt? Enben w pran m pou yon kaka, gade gade de tenten mesye. Men cheri men ou wè m gentan fè kòb, m gentan achte an gwo m vann an detay. M achte. Ki tenten sa, ki tenten sa w ap di m la? Ki tenten sa w ap di m la? M jwenn kilòt nan pòch ou kounye a la di m sa e vann w ap vann kilòt. Dabitid lè w ap fè yon bagay ou pa toujou di m kisa w pral fè. Ou sot nan otèl avèk fanm ou epi fanm ba w kilòt kounye a pou w pa wont ou antre anndan kay la avè l. Bon, Kèbi retire sentiwon nan senti w, m fout ou kout sentiwon. Retire sentiwon nan senti w. M pa nan bagay sa. Ou pa nan bagay sa? Men si w pa ka, si w pa ka met ajenou la pou m bat ou la, m ap fout ou deyò aswè a. M pa nan bagay sa. Kèbi retire sentiwon nan senti w ban mwen. M pa ka retire, retire sentiwon nan senti w. M pa timoun, m pa nan bagay afè ap banm kou, m pa nan. M ap fè w respekte, respekte fanm ou, respekte madanm ou. Fout ou ajenou. Kounye a la m pral fout ou de twa bon kout sentiwon pou m konn kote w te pase. Men ni, pou w ap antre kay, lakay mwen, lakay mwen, ou ap vin dòmi dèyè do m pou m jwenn kilòt nan pòch ou. M pral konnen kote w te ye, m pral konn kote w te ye. P ap janm, ou p ap janm fè sa ankò. Ranje kò w, ranje kò w. Ou p ap janm fè sa ankò, ou p ap janm fè sa ankò. Ou p ap janm fè sa ankò. La pwochèn fwa depi w fè sa ankò e fout deyò m ap fout ou. Manman m pa konn fout leve men. Sa e nan dèyè manman w ou pa t konn manman w t ap sitire w mwen menm m pa vin kite w la w al nan vakabòn ou vin ranmase maladi pote ban mwen la men ki pou m jwenn kilòt nan pòch ou men kilòt ou men kilòt ou. Mwen m pa vin nan bere gason mwen menm. E mwen k kòmande gason mwen menm. Di m ki kote w te ye non. Ou poko di m ki kote w te ye non. M pa di w ki kote m te ye deja, m pap di anyen ankò. Ey pale avè m, m pa M pap di anyen, m pa di w kote m te ye deja.